Pastè, kontinye, kontinye. E menm si on moun ta leve men ta di yon bagay, sa pa t ap ka pase nan figi m la. Epi kontinye maryaj la. Epi w pran twòp tan avèk maryaj la. Se priye avèk moun yo epi tout bagay fini. Gen moun ki pa menm jwenn kot pou yo chita. Se kanpe yo kanpe. Ou fin di sa ou pa jwenn moun. Kontinye. E menm si yon moun ta kanpe, kisa l pral vin di la? Ok merci pa gen moun nap kòmanse Mesye James mwen vle ou esplike Fafa nan moman sa la kijan w santi w pou li. Ayayay. Cheri mwen pa konn kisa pou m di w ankò pou jan kè m kontan nan moman sa la. Lè jou a rive, mwen wè se mwen menm ki pral antre legliz ansanm avèk ou, mwen te tèlman kontan, kè m ap sote se pip, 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 pou jan mwen renmen w pou m wè yon moun mwen renmen konsa, m pral antre legliz avèk li, mwen kontan anpil. Vava, mwen renmen w, m ap toujou renmen w, m ap toujou la pou ou, m ap toujou kanpe ansanm avèk ou. Mwen renmen w anpil, se Bondye ki ban mwen w ou menm. Mèsi, bat yon aplodisman pou Mesye James. Madmwazèl Vava, mwen ta renmen w esplike menm jan an tou, m pa konnen si w gen yon bagay ou vle di. Mwen pa gen anyen mwen anvi di non pastè. Ok, ta sanble madmwazèl Vava pa gen anyen li vle di. Tout sa li te anvi di yo, Mesye James di yo pou li. Mèsi, mwen kontan sa. Mesye James, mwen vle w reponn mwen kèlke kesyon. Èske w ap toujou renmen Madmwazèl Vava ni nan bon tan, ni nan move tan, ni lè sa bon, ni lè sa pa bon, w ap toujou renmen l, w ap toujou ancheri l, w ap toujou la pou li? Wi, pastè. Madmwazèl Vava, èske w ap toujou renmen Mesye James, ni nan bon tan, ni nan move tan, ni lè sa bon, ni lè sa pa bon, èske w ap toujou ancheri l, w ap toujou la pou li a nenpòt lè? Wi, pastè. Ok. Mèsi. Depi avan yè Jiji ap voye mesaj ban mwen, m pa janm reponn li. M pral chanje nimewo a pou tèt li menm. Li kontinye ap voye mesaj malgre li wè m pa reponn li. Cheri, ou manke m, retounen vin jwenn madanm ou, m pa santi m ka viv san ou. Jiji pa ka viv san mwen. Genlè e pa ban mwen li t ap voye mesaj sa yo. Madanm ou manke w anpil. Chak kou m sou kabann nan m pase men mwen pa wè w, sa boulvèse m anpil. Ou poko wè. Sa w wè deja? M panse se granmoun nan ki te ka ba w sèvis. M pral chanje nimewo a oubyen m bloke l pou l pa ekri m ankò. Manzè genlè fou. Pitit, m poko janm sezi konsa non. Mezanmi, sa w genyen? Ou genlè pa wè se avèk nèg Michou a tifi sa ap marye? Oh, pitit, pa sa m wè vrèman. Hee, se pou tifi sa nèg sa t ap imilye Michou konsa? Humm chans pa tifi a sèm. Chans pa li. Ou pa rele Michou pa dil sa? M tèlman sezi. M rele Michou konn tout tifi sa epa m pap plenyen. Li pa pran apèl la non. M tèlman sezi lèm gade m wè se mesye a ki legliz la kap tann Vava. Franchman. Enben, se pou Vava l te vini, depi w wè sa. Michou pa t ap pran isi. Michou te kite nèg sa, se anba Jacqueline li t al antre. Li panse li t ap jwenn nèg sa ankò. Poukisa ou di anba Jacqueline nan? Men se pa Jacqueline l ap marye. Ah, mesye a te vle. Roro. Manman. Kote w prale mwen abiye ou chita. Kote w prale Roro? Yon zanmi m wi ki ap marye epi l te envite m prale ladan. Sa vle di ou pral nan maryaj ou pa menm di m sa? Mwen t ap di w sa wi manman. Ou t ap di m sa epi w chita w pa ale sa w ap fè la? Mwen gen yon moun k ap pase pran m pou nou ka ale ansanm, se sa k fè w wè m chita m ap tann li. Roro m pale w, ou gon moun k ap pase pran w, m pale w pou afè zanmitay vit gason m ou pa vle tande. Ou pa bezwen enkyete w manman, se pa mal. Se pa mal? Ok. On sèl bagay sonje manman w pale w pou de seri de bagay. Mwen wè w vle antre kò w nan yon bagay ki pa fèt pou ou. Ou pa t rele Roro menm, li pa rele w menm depi maten? Oh nou pale, li te rele m, li te di m li fin prepare l. Ah ok. Bon, prepare l bonè. Li prepare l bonè. E ou pa rele l? M pa ka konprann bagay sa non. M pa ka konnen èske se yon pwoblèm Roro genyen oubyen espre l fè, m pa konnen. Telefòn li sone san repons e Roro pa parèt. M pa konn sa l genyen non paske Roro prepare avan m. Se li k rele m li di li l ap tann mwen. M ap tchwe rele l m pa janm ka jwenn li. M pa janm ka jwenn li non. E kisa n ap fè nan ka sa? M pa konnen non, bon maryaj deja ap fini, m pa wè kisa nou pral fè la ankò non. Nou pral lakay li pou nou konnen ki pwoblèm li, èske l lakay li ebyen espre l fè, fò nou al konnen kisa l gen. Ebyen ok pa gen pwoblèm, nou pral konnen. Ebyen ok. Rete, se pa Roro sa m tande ki t ap sòti a? Roro! Roro! Wi pastè, mwen gen yon bagay mwen anvi di. Men koze. Manman. Sa w rakonte konsa Roro? On rèv m wè m ap fè manman. M gen zanmi m ki ap pase chèche m la. M pa konn kisa k pase m la vre non. On rèv w ap fè. Ou pa konn sa k pase? Meni, ou pap priye, ou pap lapriyè chak jou mwen kole nan kòw, m toujou diw mete jenou atè pou lapriyè, ou pa fèl, tanke ou fèl ou prefere ap mache kay zanmi, m toujou ap palew pou yo. Ok manman, kite m ale. Vin vini, vin antre, al met ajenou pou lapriyè. Manman, ou mèt kite m ale, lè m vini m ap lapriyè, m ap toujou lapriyè wi manman. M pa ka pa prezan non, yo te envite m, fòk mwen prezan manman. Woo, ou pa gen tout sans ou sou ou? Wi manman, mwen gen sans mwen. Mwen di w al met jenou andedan pou lapriyè. Ou konn kisa k pase w? M pral nan jèn, pa gon lide k di m rive nan jèn nan. E lè m vini m jwenn w ap dòmi, mwen di w pou al lapriyè ou di m lè w vini w a lapriyè. Manman, sa pa anyen. Fè m wè w soti devan pòtay la. Ah manman, sa w fè konsa? Enbyen oke. Enbyen oke, leve pou al lapriyè. Ou te ka kite m ale manman, ou te ka kite m ale lè m te vini m ta lapriyè. M ba oke manman, m pa fè w fè kòlè. Men lè m fini fòk ou kite m ale wi. M ap fin lapriyè pou kite m ale. Senyè, Papa m ki nan syèl la, nan moman sa a, mwen koube m byen ba devan ou, vin mande w gras, vin mande w padon pou peche nou. Nou konnen nou pa bon se vre, men ou konnen ou gen konpasyon pou pitit ou, ou gen. padonab pou pitit ou. M ap mande w nan moman sa pitit gason m Senyè oo. Malgre li pa gen tande lè m pale ansanm avèk li. Li pa vle met jenou l atè pou l lapriyè. Men m konnen se ou ki Bondye, se ou menm ki Bondye, se ou ki Bondye. Se ou m ap sèvi, m pa gen pèsòn ankò. Si l gen yon pwoblèm, se mwen menm ki ap kriye, m ap mande w, Bondye, antre nan pitye pou mwen, chè Papa. Antoure mezon an pou mwen, Letènèl, m santi mezon an lib, chè Papa. Tanpri, Seyè, pa kite nou pou kò nou. Kouvri l avèk Sentespri ou, chè Papa. Antre nan li menm, Seyè. Antre nan kè l, nan memwa l, pou l aprann lapriyè, mete jenou l atè, chè Papa. Zanmi l ap fè ki gen dwa ba l move konsèy. Antre nan. Aprè midi a mwen kontan patisipe nan si bèl maryaj sa ki se maryaj mesye James e maryaj madmwazèl Vava mwen vrèman kontan patisipe e prezante maryaj nou men konsèy mwen genyen pou nou mesye James toujou la pou madanm ou toujou kenbel fèm e m konnen ou se yon gason ki sansib anpil m ta swete pou toujou mache avèk sansib ou pou toujou la pou madanm ou e madmwazèl Vava mwen ta swete menm bagay la tou toujou la pou mari w obeyi avèk mari w toujou tande mari w lè l pale ansanm avèk ou e nan lanmou mwen toujou di nan lanmou pa gen pi gran pa gen pi piti depi nou renmen depi nou marye se 2 timoun se 2 granmoun kit mesye a te pi gran pase w kit dam nan te pi gran ke nou se toujou. Mwen pa gen anyen mwen tap di, sèl sa mwen ka di, mwen swete nou bòn chans nan relasyon nou, nan maryaj nou, e si nou ta gen yon ti pwoblèm nou te ka bezwen èd mwen, nou ka toujou rele m, e m pa ta swete ke pou nou ta gen okenn pwoblèm ki antre nan mitan nou. Kòm nou deja konnen maryaj se yon bagay fòk ou lite pou reyisi l, mwen swete nou lite anpil pou nou kenbe maryaj nou. Vava, mwen renmen w anpil, ou konnen m ap toujou la pou ou e m swete w kouraj nan tout sa w ap andire. Ok ma chérie? Ah monchè, pou nou planifye yon bèl kou konsa men nou fè nou rate kou a, ah ou pa serye menn. E pa jan n te planifye bagay la, nou rive a plon pou bagay la byen fèt men imajine w se pa nou menm ki mèt afè a, se ou ki mèt bagay la, ou pa vini nou pa t ap ka fouye men nan san pou ou ok, si ou te la n ap ka ède w nan seri de bagay men ou pa la men. Plan bagay sa nou rate la menn. M pa kwè nap jwenn yon bagay konsa men. Roro, ou santi sa w fè a bon? Sa w fè a pa bon menm. Ou pat sipoze fè sa. Ou konnen ou pa pral nan maryaj la ou pat sipoze fè m ale nan maryaj la menm. Vava pat voye di m si l tap marye. Poukisa w fè m ale? Vava gon tifi ki toujou vin lakay la. Ou wè lèt Vava te voye ba ou a? S on timoun ki ret lakay li. Blonde, pa pale Li te konsa, bay ou lèt pa la konn pou te ki ban pwoblèm mwen, mwen te m te gen. fè w jwenn li. Si Vava te vle, m te konnen si l t ap marye, si Vava te vle mwen t al nan maryaj li, menm jan l te ekri w lèt la, li t ap ekri m yon lèt tou pou l te di Blonde l ap marye e pou l te di Blonde ki rezon ki pa rezon. Vava pa t janm voye di m sa. Ou pa t ka fè m pran wont sa a nan figi moun. Se paske m te panse w se yon bagay serye w ta pral regle ki fè m t ale wi. Ou pa ta pral regle anyen serye o, poukisa w fè sa? Blonde, ou panse m t ap janm fè espre m fè yon bagay konsa? Ou konnen m pa t ap fè l, ou abitye avè m, ou konnen m pa t ap fè yon bagay konsa. Poukisa e konsa w pale avè m? Mwen konprann tout sa w vle di yo. Men ou konnen m te gen volonte m te fè sa. Ou panse m t ap fè espre pou m te fè w ale nan maryaj yo pa t envite w nan maryaj? Ou panse m t ap fè espre? Ban m esplike nou. Pandan mwen chita m ap tann Billy k ap pase chèche m, men Billy la mande l. Mwen fin prepare m avan lè wi. Lè m rele Billy mwen di Billy pou l pase pran m Billy di m lè a poko rive epi m fon ti chita m ap tann Billy. Lè a potko rive vrèman vre. Manman m vin sòti. M pa kache di nou, m pa gen okenn konesans ankò, m pa konn kisa k ap pase. Dòmi pran! Pran kò. Dòmi pran sou chèz la. Ban m fin di w, si manman m pa retounen, manman m ta pral nan jèn, si manman m pa retounen, manman m jwenn mwen ap dòmi sou chèz la, ou pa konn kisa k te ka rive m non. Se manman m ki vin reveye m wi. Men koze. E sa m t ap di? Ou wè Jacqueline? Ou panse Jacqueline t ap fè yon maryaj konsa konsa? Sa vle di, dòmi ou dòmi an, ou pa konprann se Jacqueline ki voye andòmi w? Si manman w pa t la, kisa k te ka pase w pandan w ap dòmi an? Ou konn kisa k te ka rive? Se nou k pran Jacqueline pou moun. Se timoun nou ye, sa nou konnen? Nou pa konn anyen non. Yow konsèy mwen pou ou sèl sa m ka diw bay laviw yon lòt chans m konprann tout sa w vle defann yo men se konsa w wè sa vle fini ou pa ka touye tèt ou ou se yon jèn gason e ou se yon blòdè man nenpòt fanm ta renmen genyen w poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm pou sa e m. Maryaj sa map gade la se pa yon maryaj ki ap dire ditou paske se yon maryaj fòse demwazèl la pat dakò si manmanl fòsel marye li obeyi avèk manmanl li fè sa men se pa renmenl renmen nèg la vrèman men ou gentan konnen se yon maryaj ki pap dire men konsèy mwen bay lavi yon lòt chans pwofite de viw pa kite anyen boulvèsew ok. Jacqueline ou wè kal fè maryaj sa la ou konn valè mache Jacqueline mache kay dyab kay bòkò poul reyisi maryaj sa Vava pat vle li pran nanm tifi a ou wè bagay sa m prèske lave menm ladan imajine w Jacqueline ap mache fè maji, ou pa konn kiyès maji sa a ka frape. Ok, men w pral kanpe yon maryaj, dòmi pran w, si manman w pa retounen sot nan jèn, vin reveye w ou pa konn kisa k te ka pase. Antouka, mwen menm dosye sa m fini avè l. M p ap bay Jacqueline manje m non, oo si w rete ladan, Sa se ou konnen defann koz ou mwen menm m lave menm nan bagay sa. Vava se zanmim ou se zanmim se vre men bay maji. M pa janm jwenn ton tibwa nan telefòn. Sa Aldo gen? Li pa abitye fè sa. Gilè e lakay li m pwale wi. Pou m al konnen ki sa Aldo gen oubyen telefòn li pèdi, e menm si telefòn li ta pèdi, li t ap vin fè m konnen. M pa ka jwenn li. M pral lakay li pito. Bonjou madam, kòman w ye? Bonjou, mwen byen, e ou menm? Mwen byen. Ou te bezwen m? Umm, mesye Tibwa pa la silvouplè? Oh, ou pa fè nouvèl pitan, mesye Tibwa pa la non. Oh, sa l genyen? Mesye Tibwa mouri pitan. Li mouri? Wi, nou pèdi mesye Tibwa. Kòman l fè mouri? M pa konnen, yo tire, yo tire, m pa konnen. Woy! Yo tire mesye Tibwa. Kisa l te gen menm? Èske l konn nan kont ansanm avèk moun oubyen l te gon pwoblèm avèk moun? Tibwa pa konn nan kont a moun pitan. Tibwa pa konn nan kont a moun. Woy gad kijan m sezi! E tout moun ki sezi a. Tibwa pa konn nan kont a moun non. Mesye Tibwa pa konn nan kont avèk moun, kòman l fè yo a yo tire l bagay sa yo? M pa ka konprann bagay sa. Mesye Tibwa pa nan kont ak moun pou l mouri, kòman yo fè tire l? Kisa e pou Tibwa menm? Sa e pou li? Humm Mwen se yon moun li abitye achte nan men l. M konn vann. Ah, ok. Li konn vin achte nan men m. Kounye a la mwen wè kèk jou mwen pa wè l, mwen di, ban m pase gade kisa l gen paske mwen pa wè l. Ok, mwen konprann. Ah, nou pèdi tibwa. Nou pèdi tibwa. M se sè l wi. M se ti sè Tibwa. Ah ok, ti sè l. Ay, nou pèdi Tibwa. Nou pèdi Tibwa. Fò m jije. Moun sa k touye Tibwa sa, fò m jije avè l kanmenm. Moun sa ki fè Tibwa bagay sa. Pou rayisab yo fè, yo toujou konnen gen lajan. Ay, ou pa chita? Chita non, nou fè on bon ti pale. Men fòk ou chita, n a fin pale demwazèl. Non, mwen pap chita. Ok, ok. Mwen vrèman sezi. M pa wè kòman pou m deplase tèlman m sezi, m pa t atann avèk sa. Se on sezisman tout moun ap pran. On sezisman tout moun ap pran pitanm. Tibwa pa konn nan kont ak moun. Men moun sa k fè Tibwa sa a, l ap peye sa wi. Bondye la, Bondye pap dòmi. Ebyen ok, mwen pa rete non. Mwen prale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm demwazèl. Ay. M ta swete w pa koute manman w pou w antre nan yon relasyon ke w pa konnen. Paske sa ta vrèman fè m mal. Sa pap fè m mal paske ou kite m, sa fè m mal paske m konn Vava, m konn kiyès ki Vava, m konn sa Vava vle. Paske m santi manman w ap ba w yon pakèt konsèy ki ap lage w nan tou. Sèl sa m ka di w, reflechi avèk sa m di w yo, e reflechi avèk konsèy manman w ap ba w yo pou wè kiyès ki ap bon pou ou. Ok? Cheri, ou pa bezwen menm di m sa. Bondye fè ou di ou konn kiyès ki Vava. Manman m gen vi pa l, mwen menm mwen gen vi pa m. M pa ka koute konsèy manman m pou m ta antre nan yon vi ke m pa konnen. Ou pa bezwen menm met sa nan tèt ou. Dayè ou konnen se ou m renmen e m toujou di w se ou m renmen. Cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, oke? Rilaks. Ou mèt fè m konfyans, menm jan w te toujou konn fè m konfyans yo. Ou pa bezwen kyè de konsèy manman m. Manman m gen vi pa l, mwen m gen vi pa m. Manman m te fè vi pa l, mwen menm fò m fè vi pa m tou. M pa nan ansyen tan, petèt m te ka di mwen nan ansyen tan, manman m ap fè nèg pou mwen. Non cheri, m pa nan ansyen tan. Fè madanm ou konfyans. Ebyen oke cheri. Mwen fè w konfyans wi men sèlman mwen te anvi ba w konsèy la. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Cheri, e si m ansent? Sa w t ap fè? Oh, tout pwoblèm t ap fini pou nou cheri. Poukisa w di sa? Paske, si m, si w ansent, ou gentan konnen manman w ta pral mande maryaj. Lè konsa, tout pwoblèm t ap fini pou nou, nou marye, epi nou pa t ap tande okenn bri nan tèt nou ankò. Enhen. Sa fè w pa di manman m t ap tou mete m deyò pito? Ebyen, Si l te mete w deyò, m t ap pran madanm mwen, m t ap pran pitit mwen. Lè sa tout pwoblèm toujou fini pou nou. E sa. Vava, mwen renmen w anpil, ou konn sa deja. M pa bezwen menm di w plis, paske ou konnen m renmen w. Cheri, ou konnen m renmen w tou. E m pa ta swete yon jou pou ou ta twonpe m. E mwen menm m ap fè tout efò. Se avèk ou pou m marye, avè w pou m fè tout rès vi m, paske san ou m pa santi m anyen ankò. Waww A chak fwa ou di m bèl pawòl sa yo cheri, sa fè kè m kontan anpil. paske mwen gen yon madanm k ap panse pou mwen. Manman, mwen gen yon bagay pou m di w. Ava, ava, pinga w vin gate sanm la a non. Ou pa janm pa gen yon bagay ou pral di m. Kisa ou pral di m nan? M pa bezwen tande anyen nan men w, oke? M pa bezwen tande anyen. Tibwa, m pa wè kòman pou m di w mèsi ankò. M pa wè kisa pou m ba w pou w wè jan kè m kontan, ton Tibwa. Ou konn tout sa pou ban mwen pitan. Mwen tèlman kontan mache achte pou mwen an. Anfen, mwen t ap mache apye, on limena tankou m pou m ap mache apye, ton Tibwa. Mwen kontan, m pral fè gran fanm nèt sou katye a. Kisa k pase? Mwen p ap ka viv avè w menm kote. Paske nan fason m wè w mete w la, ou ka touye m nan kay la. Yo di m konn touye moun? Ou mèt pran ti rad ou, ti afè w, ou mèt soti kite kay la pou. Ok. M mèt soti kite kay la pou ou. Wi, sa w tande m di w la. Nou panse ke misyon nou bout, nou fin travay, lajan nou pa p rete la. Pase kote lajan nou la. Pase kote lajan nou la. Pase kote lajan nou la. Pase kote lajan. Cheri, ki pwoblèm ou? Mwen kouche avèw map pale avèw ou pa janm reponn mwen. Kounya w leve w chita. James, m pa santi m alèz. Ou pa santi w alèz? Ou sonje lakay ou Vava? Wi, mwen sonje lakay mwen. Mwen konnen, mwen konnen lap trè difisil pou pa ta ap sonje lakay ou. Ou abitye avèk lakay ou, ou abitye ak chanm ou, e se pou la premye fwa wap dòmi avèk yon gason. M konnen sa ap boulvèse w anpil. Men Vava, se de tanzantan wap dezabitye avèk lakay ou e wap abitye avèk mwen. Wap abitye avèk kay la tou. Mete w nan po w, mete w alèz, mete w alèz ansanm avèk mwen. E se yon jou pou te kite lakay ou, ou pa tap fè tout tan lakay ou ok. Rilaks ou cheri. Mari w renmen w, li la ansanm avèk ou. Ebyen ok James, pa gen pwoblèm. Ok cheri, ou konprann tout sa m di yo? Wi mwen konprann. Dakò. Men w pa fè ti souri pou mwen w ret tou fache. Ok, enben kouche cheri, kouche, ou chita la yon bon ti tan. Kouche pou repoze w. Ok? Ok, m pral nan douch la, ok? Kisa w pral fè nan douch la, Vava? Oh, kòman sa m pral fè nan douch la? Douch la e pa pou moun ale l ye? Ok. Byen, m a prale ansanm avèk ou? Non, ou pa bezwen al avè m, m prale pou kò m. Ebyen, ok. Ale non. Ok. Oh! Wowo? Wowo? Pale. Wowo genlè sou. Tout bagay sa li bwè? Kèt kouche Wowo mesye. Sa vle di, paske li tande Vava marye a, li bwè tout lannwit, pèt se pat la li te dòmi. Ebyen, piyay pou mwen, yon bagay m t ap chache anlè m jwenn li atè. M pral desou ou tande cheri. Cheri, pale avè m ok. Mwen se mari w, m ap konprann ou. Si w gen yon pwoblèm ou mèt di m. M pa kwè lakay ou pou ta sonje pou nan mete w nan eta sa. Pale avè m ok, mari w ap konprann ou. Mwen la pou ou an James, nenpòt sa w sa m ap vle. di w la. Vava, M pa pale. vle w pran sa mal e m pa vle pou l blese w. Cheri. E m pa vle pou pwomèt mwen mal. Cheri, sa w ap di konsa? Ou se madanm mwen, kòman m pral fè pwomèt ou mal? Mwen ansent. Ou ansent? Vava, w ap jwe oubyen ou sou bagay serye? Bon, m poko antre nan relasyon avè w ansent. Kòman w fè ansent? Wi, se verite, James. Kòman se verite a, Vava? Pale byen, oke? Kòman se verite a? James, manman m M pa konprann sa w di a non, Vava. Pale byen, oke? Ou serye? James, se pa fòt mwen, m pa t gen lechwa. Jan manman m te kenbe m nan, m te oblije asèpte avèk tout sa l di m. Paske manman m pwomèt mwen l ap fè m mal. Kote m pran la a? L ap fè mennaj mwen mal. Manman m menm pwomèt mwen mwen te fè aksidan, machin te frape m, mwen te etène lopital. Enben tout sa se akoz de relasyon manman m te vle pou m ansanm avèk ou. M te di manman m non paske m gen mennaj. Vava, Men manman m pa t èske w serye sa w ap di a? Se ou li te vle pou mwen. Ou serye sa w ap di a? M pa fin kwè. Ou ansent? James, pwomèt mwen ke ou p ap fè m okenn mal. M pa fin kwè w. Fòk mwen ta wè manman w pou l esplike m sa trè byen. Paske. Ay, Vava se ri m ri pou ou. Fòk mwen rele manman w pou nou mennen w lopital. Paske, ou pa ka konnen w ansent, ou gen mennaj, ou asèpte antre legliz avè m. Ou ouvri men w, ouvri 10 dwèt ou m fouye bag nan men w. Kounye a w ap vin di m w ansent. Manman w te di m pinga m antre nan relasyon avèk ou, se aprè maryaj, paske se yon timoun ou ye. Vava, wè si w ta ansent vre, m pa fin kwè sa w ap di a non, men si w ta ansent, wè manman w, wè ou menm, N ap peye m sa trè chè. Ou panse ke m ta sot Ozetazini m ta vin pran wont sa la? Vava, manti nou fè. Wè nou wè m dousman, konn se tout mwen sa? Non, se pa tout mwen sa. Vava, si w konnen se nan yon pyèj ou vin pran m, I'm sorry pou jan m pale ansanm avèk ou an. Men si li ta yon verite Vava, humm, kè m vrèman fè m mal ni pou ou ni pou manman w. Wè, m p ap manyen w, wè gen gason la ki te ka souke w byen souke pou bay verite a. M p ap souke w, m p ap manyen w. Wè jan manman w te voye w vin isi a, konsa l ap vin jwenn ou. Ok, konsa l ap vin jwenn ou. Men, si sa ta verite, jistis mwen fò m genyen l ansanm avèk nou. Vava, mwen renmen w anpil, silvouplè, di m sa w ap di a se pa verite. E si m pale ansanm avèk ou, li pa verite Vava, poukisa w ap fè sa? Pitit gason m. Manmi. Ou leve bonè wi. Wi, mwen leve. Apèn mwen pran telefòn nan pou m te ka mande kòman nou dòmi epi ou tou rele m. Ah, ok. Kòman w ye menm? Kòman w leve maten an? Mwen anfòm, kòman Vava ye? Vava pa twò pi mal non man, nou anfòm nou la. Ah ok. Ok. Manmi. Li pa bay pwoblèm? Li pa bay pwoblèm non. M te gen bezwen m te ka pale yon bagay ansanm avèk ou. M pa konnen si l ap posib pou ou. Sa ou genyen? Ah, pito w vini kote m lakay la, n a pale plis manmi. M p ap ka di w li. Ah ok. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. Ebyen ok manmi, pa gen pwoblèm m ap tann ou. Fòk ou fè fason pou nou, pou w vini an ok. Ebyen ok. Dakò manmi, m ap. Dakò pitit mwen, m ap vini kounya. Dakò manmi, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. Ok. Sa James do gen? Vava k ap bay pwoblèm. Granm maten an pou l rele m li di pou m vin kote l. Tifi sa m pa konn kisa m fè avè l. Depi w wè se pwoblèm l ap bay James, lè m rive lòtbò a, l ap jwenn avè m. M te pale l deja. Franchman, kè m ki ta fè m mal. Vava pral tounen yon bout zèb pou mwen? Oh, l ap jwenn avè m tou. Timoun nan pa janm konn lè w vle byen pou li. Kounya granm maten an James rele m pou m rive kote l. M mande l si Vava bay pwoblèm, li di m pa tèlman. Sèke li bay pwoblèm kanmenm. Tèt chaje. Ti Zoulit, apa m wè ou pran kabann Vava ou pise sou li? Kiyès moun ki te voye dòmi sou li Ti Zoulit? Ou pa gen kabann ou? Non marenn, on dlo m ta bwè ki On dlo ye Ti Zoulit? tonbe a wi. On dlo di m wi? Wi on dlo wi. Gad fè figi ti fi a mesye. Li pran kabann nan la li pise sou li kòmsi m te di l al dòmi sou li kounya lap vin di m son dlo. Kounya wap pase m nan betiz on dlo li ye Ti Zoulit. Ti Zoulit silvouplè veye w ansanm avè m veye w ansanm avè m Ti Zoulit. M wè w chita la w chita la fè m pale fè m pale tout jounen ou pran kabann nan w pise sou li se kòmsi lè Vava te la ki kote w te konn dòmi? Ki kote w te konn dòmi? Sèl bagay lè m vini piga m pa jwenn kabann nan sèch. M ap vini tande. Pitit gason m, an nou pale non. Ou te voye rele m. W a eskize m paske mwen rele w bonè sa paske gen yon bagay k ap pase m pa fin konprann. Mwen se yon moun depi m di yon moun wi, mwen di w wi. Depi m di w non, mwen di w non. An gon bagay k ap pase, bab Vava ap esplike m, mwen jis pa konprann sa l ap di m yo. Se sa fè mwen rele w pou w ka esplike m li pi byen. Pitit mwen, pale avè m, m pa konn de kisa w ap pale non. Kisa Vava esplike w la menm? Kisa Vava do di w? Nou pale anpil bagay. Nou fè anpil chita pale. Pou sa m tande la pa ta repete. Kisa l ye? Vava di m. Pale avè m. Li ansent. Li ansent? Vava ap di kòman Vava ansent lan. Men l la, se pitit ou li ye. Mande l. Paske se sa l di m, li di m li ansent. Li ansent? Dizon nou te gen, se pa sa l ye ditou. Mwen pa t kwè sa Vava di a non, men mwen rele w pou ka konfime m oubyen si se lopital ou prale ansanm avèk li, ou prale ansanm avèk li lopital pou konfime èske se vre. Epi, men Vava la tou, ou ka pale avèk li mande l. Ok, ok, ok. Èske l ansent? Ban m pale tou. James, ou kwè sa w ap di a se yon verite? Pinga w fè manti sou pitit mwen, ok? Pinga w fè manti sou pitit mwen. Vava, èske sa James ap di m nan se verite? Pale avè m! Wi manman, mwen ansent. Men ni. Oh! Manman w endispoze wi Vava. S on konplo. Manman kisa w vin fè la? Kisa w vin fè lakay moun yo la? Manman leve se pa vre se pa vre manman ou mèt leve. Kote m pran la? Manman pa fè sa manman leve manman. Endispoze pa endispoze. Manman leve. Lajan m yo pap pase konsa. Pito reveye w. Manman kote w ap kite m. Sa vle di w endispoze ou konfime m se verite. Pito reveye w paske lajan m yo pap pèdi. W ap dedomaje m mache. Mwen te mande w enfòmasyon m pa t janm di w m te bezwen fi. Ou chwazi ou banm pitit ou, bann voksal fouye m nan yo, reveye w pou w dedomaje m kò mwen pa vin mouri la pou mwen souple. Manman se pa vre leve manman pa fè sa manman pa fè sa se ou ki fòs mwen pa gen pèsòn non.